Chanter à ta santé. Si tu ne m'entends pas, je te ferai un signe. Et si tu ne vois pas, te guiderai sur la ligne. Bonjou, bonswa, sa depan de kilè ou pral gade videyo sa a. E nou kontan pou ke nou kapab avèk nou jodi a pou n al fè yon ti pale sou kesyon lasante. Ebyen, jis avan ke nou avanse pi lwen, ann al gade kòman pou nou abòne sou chanèl la. Si tu ne parles pas. Men kòman pou abòne sou chanèl la, w ap klike sou s'abonner, w ap wè yon ti klòch bò kote l, w ap klike sou li, w ap chwazi tout, w ap resevwa tout videyo nou yo otomatikman ke yo lage. T'es maladroit, j'assurerai tes mains. Et si tu n'es pas droit, je te soutiendrai bien. Si tu cours moins que moi. Wi, nou tounen pou ke nou kapab vin pale nou sou lasante, sou fason ke nou chwazi manje, sou fason ke nou chwazi bwè, paske sa yo, yo menm jan yo konplis nan pèmèt nou kenbe sante nou djanm, men konsa tou yo detwi sante nou. An nou gade, gen anpil moun ki chwazi manje a nenpòt lè. Fòk nou di nou ke estoma a gen lè ke li pa kapab resevwa nenpòt manje. Sa vle di ke lòske li lanwit, estoma pa ka resevwa gwo manje tankou diri, an pakèt lòt gwo manje ke nou gen abitid manje, mayi, bagay sa yo, nou pa ka manje yo lanwit. Sa vle di ke lòske solèy la ta kouche, oubyen aprè 6, 7 è, nou ta dwe, si n ta vle manje, se ta va yon ti labouyi, bagay sa yo, ti bagay lejè ke nou ta dwe mete nan kò a. Men kant nou pran yon gwo manje, pa egzanp, gen yon seri de nouriti ki pran di tan pou ke yo kapab dijere. Sa vle di ke lòske nou pran nouriti sa yo lanwit, ebyen, yo pral dòmi sou estoma nou, paske nou pa bliye ke lòske nou dòmi, se kò a ki an repo. Men kant ou mete yon bagay ke aparèy dijestif la pa ko ka dijere l, ebyen, li pran anpil tan, e lè sa a, tout kò a repoze, men aparèy dijestif la pa repoze paske l ap travay tout lanwit ki pa bon pou sante nou. Pafwa ou dòmi, ou leve, ou vrèman, ou ekstrèmeman fatige, ebyen, se paske tout kò w pa t an repo pandan tout lanwit lan. Ebyen, gen moun tou ki pa ka manje san magi. Gen moun tou ki pa ka manje san anpil sèl. Gen moun tou ki pa ka manje san anpil lwil. Ebyen, jodi a nou vin di w ke manje anpil sèl, li pa bon pou sante w. Manje anpil magi, li pa bon pou sante w. Manje anpil lwil tou pa bon pou sante w. Sa vle di ke chak bagay ke w ap pran, w ap mete nan kò a, yo gen yon mezi pou ke w kapab pran yo. Pa egzanp, Labib di nou ke kò nou se tanp Sentespri. Yn fwa yon moun ki detwi kò a, epi, ebyen, Bondye ap detwi w tou. Sa vle di ke tout sa ke n ap pran, tout sa n ap mete nan kò a, yo gen rapò a sante nou. Se pou ke nou kapab mete sa ki bon nan kò a, non sèlman mete sa ki bon, mete l a mezi ke w dwe mete l pou ke l pa fè mal a sante w. Ebyen, magi, nou kapab konseye, si yon moun ka pa manje magi menm, se sa ki pi bon. Lòske w pran desizyon pou w pa manje magi menm. Men, si w ta vle manje l, pa manje l anpil. Gen moun tou, ou pa met de twa grenn magi nan yon manje, ou p ap manje l. Ebyen, jodi a, nou vin di w, magi se yon eleman kanserik. Lòske w pran l twòp, ebyen, ou riske a kansè. Ou se yon risk ke w pran, ebyen ou vin vilnerab, ebyen sa vle, ebyen nou vle di w ke pa pran magi a, pa pran magi a twòp. De mèm ke sèl, li pa two bon lòske w pran l anpil. Manje a depi l fad sèl, ou ta dwe ka manje l. Men gen moun tout tan ou pa pran gou sèl la, yo p ap santi yo alèz. Ebyen jodi a, nou vle fè w konnen ke lè w pran sèl la twòp, li pa bon pou sante w. Ebyen lwil la tou, nou pa dwe pran l twòp. Nou pa dwe pran twòp lwil, depi nou mete ti kal lwil nan manje a, se bon. Depi manje a gou, se bon. Gen moun ki di, si yo pa met magi, si yo pa met anpil sèl, anpil lwil nan manje a, manje a p ap gou. Ebyen, jodi a nou vin di w ke anpil magi, anpil sèl, anpil piman, anpil lwil, se pa yo ki fè manje gou. Ebyen, gen moun ki fè manje san magi, gen moun ki fè manje san anpil sèl, bon, gen moun se a bè a yo fè manje a menm. Ebyen, manje sa yo, se koupe dwèt. Ebyen, tout moun ki pa aksepte fè manje san magi, sa vle di se yon abitid yo pa genyen. Ebyen, yon fwa ke w bay tèt ou abitid la, w ap fini pa abitye e w ap fini pa fè manje yo byen san magi. Ebyen, jodi a, m swete ke nou konprann reyalite a, ke nou pa dwe manje anpil magi, nou pa dwe manje anpil sèl, nou pa dwe manje anpil lwil, e piman an, si nou ka pa manje piman e magi a, se sa ki t ap pi bon pou sante nou. Ebyen, m te kontan pote ti konsèy sa yo pou nou. M swete ke Bondye, nan gras li, nan mizerikòd li, li kapab bay nou chak ki t ap gade videyo sa e ki t ap tande m, posiblite e konesans kòman pou ke nou kapab fè manje petèt san magi, san piman, kòman nou dwe adapte nou avèk mod de fonksyonman sa yo pou pèmèt nou kapab viv pi lontan e viv an sante chak jou, paske gen yon ti chante ki di nan peyi nou, lasante se pi gwo richès, si yon moun pa gen lasante ou ka ou mèt di ou pi malere. Ebyen zanmi fan mwen yo, m pa vle ke nou pami moun ki pi malere yo paske nou pa gen lasante, m vle nou pami moun ki ere yo k ap viv an bòn sante. Ebyen se te zanmi nou frè n Melidor Stevenson, randevou a pa twò lontan pou yon lòt videyo ankò. Tchaw tchaw! Pa neglije pataje, like e kite yon kòmantè pou nou. Tchaw! Je t'attendrai un peu, si tu ne marches pas.